gon legliz pastè, m pa ka fè moun nan legliz la. Oh! Ou pa ka fè moun? Anndan legliz mwen an, 1500 moun ki gen ladan wi. Oh! Wi, wi, wi. Mezanmi, epi, pastè, se 3 fidèl m gen wi. Kòman ou gen 3 fidèl la? Epi, sa k fè m pi mal ankò pastè. Lè w wè se ofrann mwen mande nan legliz la, se yon grenn moun ki bay ofrann. Oh! Ay, derespektan. Yo gen lajan, y ap sere lajan, epi ou pa rale moun. Men se pwoblèm sa m gen, m bezwen moun vin nan legliz la pastè. E 4 machin m gen wi. Oh oh! M gen 5 moto nan lari ap travay mwen wi. Sa k pase menm? Ou pa byen fè travay la? Anben Bondye pa w la pi bon ke Bondye pa m nan. E menm Bondye n ap sèvi wi. Men sèlman, gon travay w pa fè. Sa k pase, sa k pase, sa k pase? Gen bagay ki sekrè menm. Di m koze, di m koze. M gon ougan, e li k travay pou mwen. Ougan Tino. Ah, monchè, sa e pa serye sa, menn. Kounye a, ou pran machin nan ou mete l deyò. Kounye a la, bon, si yo kraze vye otovize a ban mwen, menn. Lè n pa ka fè yon travay, se pou n di nou pa ka fè l, mèt la. Ou met machin, lakay mwen, frè, met tapi m mete sou machin mwen. Sa pa pran pousyè non, menn. M pa bezwen pale w pou dlo lapli, non. Gade, kabrit ap kaka sou ba. Oh! Pito m pa t janm fè l, monchè. Non, sa e pa serye sa, monchè. Oh! Ah, monchè, men. M pa wè sa pou m di ankò la non, men. Franchman. Gade, bwòdè, m peye w pou machin nan, degaje w, men. E ranje machin mwen pou mwen, frè m. Ok? Degaje w ranje machin mwen pou mwen. Ah, what the fuck, man? Fò serye, man. Kisa, tann toujou, kisa, e 3 mwa machin nan gen nan men w la, wi, man. Oh, oh. Sa e pa serye sa, monchè. Eh, kounya pou pran on ti chouchou, on ti mèb konsa ou pran ou bay on moun men, kounya ga gade li, li ale, li pran machin nan, li kraze l men. Eh? E ou pa konprann sa, eh? Bon, sa w ap gade nou konsa, ou gen pwoblèm? Non, bon, m tande n ap sot anba, n ap pale, m tande n ka jere. Kisa n ka jere konsa? Oh, nenpòt sa w bezwen, e baton chokola, wi. Sa k pase, bòs la? Monchè, pwoblèm mwen la, m gen pwoblèm mekanisyen. Oh! Ou wè lè m te di w pou mache avèk kle a, ou pa janm mache avèk kle a? Ou wè m te di w sa? E fòt mwen, e pa fòt. Ou pa ka, nou pa ka byen pase pou kite m dlo, men. Mesye, nou pale twòp, sa vle di m byen tonbe. Oh, ou byen tonbe, gason. Men sa k pase? Monchè, sa e machin, machin sa se pou mwen. Li gen 3 mwa, frè m. Depi malfektè zenglendo ap kraze l ban mwen, frè m. E Bondye, ti pyè, wi. E Bondye fè. Ti pyè, wi. Ti bagay la te vann otovis la. Son nèg li menm, non klendèy li vann sou ti sou, wi. Gade, kawoutchou a. Ou te pale avan? Monchè, kawoutchou an, se ou konnen gen 3 mwa, monchè, se nòmal, l ap fè divan. E poutèt sa yo rele remokè ki te leve l la, wi. Fòk ou bay misye sèvis. Gade kòm. E pwoblèm nan, w ap kite kle anndan garaaj la, e sa k pwoblèm nan menm. Gade, gade, m pa gen. E si m ta mache avèk kle, m ap foute bouda m konsa pou kle a fè kle, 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 kle. Depi e mekanisyen w ye, ou sipoze a tout zouti w wi menn. E pwoblèm motè? Tande, pa gen pwoblèm. Nou nèg la poko di anyen ou gentan nan pwoblèm motè. E li gen la e fren. An sa w gen la menn, nou poko negosye ou gentan ap di pwoblèm motè, pwoblèm. Sa w prese konsa? Wi, li gen la e klòch wi. Oh, ou anndan machin nan, ou konn pwoblèm li genyen menn. Ki pwoblèm? Konnya w ap pale. Wi menn. Konnya, konnya. Men li dòl pou m pale menn. Mwen m pa fè m pèdi kliyan. Wi, ou mèt pale. Enben, jan m wè la, misye konn pwoblèm machin nan pase m. Non, li pa konnen, ou konnen m yon somè. Fèmen dòl ou, m pale menn. Ou pa m pa fè m pèdi kliyan menn. Wi, bòs la, ou mèt pale wi. Ou konnen misye toujou dan devan, pandan se tan. Apranti m ye wi. Enben, gade. Apranti m wi. Nou pa gen twòp pale. Mwen menm, depi mwen menm machin mwen an pa nan afè lajan m nan afè. Mwen menm, m pa yon ti bòs. Non, pa gen pwoblèm, non, pa gen pwoblèm. E, sa n ap fè pou ou? Monchè, e pa grand pwoblèm non, frè m. Se senpleman motè a menn, gon lòt mekanisyen ki te gade l, y ap fè yon ti ouvri l senpleman. Li gen dwa e lwil wi. Tout bagay. Bon, yo pa, yo pa, yo pa kesyon lwil avan. Bon, m ap pale de motè, l ap pale m de lwil. Wi menn, ou konnen, yo, ou konnen ou pa twò bon. Yo, fè wòl apranti. Ey, ey, kòman l pa twò bon an? Apranti m li ye. An, o, dezole. Apranti m li ye. An? Apranti m li ye. Apranti ou ye. Fò w kanpe aleka. Apranti ou ye, ou konprann? Ebyen, gade non, gade non. Wi, ok. Misye t ap jere machin nan pou mwen pou 300 dola. Kote kòb sa ye la? Ou te gentan ba l sou avans? Pou 300 dola l t ap jere. Nou pa bezwen negosye. M ap ba w 400 dola. M pa moute sou travay moun konsa non. Sa vle di m pa konn kisa nèg la ap fè nan machin ou. Gen se de moun, lò w bay machin li te konn lòt bòs. Gade frè m, se lajan m ki zanmi m. Ok? Mwen m di w m pa moute sou travay moun konsa. Se lajan m ki zanmi m. Ok? Wi. E, 1, 2, 3, 4. Men kenbe. Sa e pou tès la wi. Pou m retire l. Sa w gen la Meyil? E, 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 mon frè, mon, Tande, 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 ou pou tès la. M pa gen pwoblèm ou ka ban mwen pou tès la. Lè m fin ranje machin ou nòmal, kounye a w peye m nòmal. Gade men. Pou m retire l deyò a. Ok, ok. Byen fè travay mwen pou mwen. Epi tou, m ap vini. E, e, n ap retire la. Ou gen dwa pou m retire machin nan. Men kle machin nan e. Jere tout bagay pou mwen. Wi. E, e, m ta fè yon bèl erè la, total, kapital. Mon telefòn. Non, pa enkyete w pou nimewo telefòn nan, menm adrès la, menm andwa a. Wi, de w ap tou jwenn nou la, pa enkyete w non. Wi, e, nou travay rapid, wi. Nou travay rapid, sa vle di la, wè, e, sof ke n ap ba w lè. Gade, lè fè midi ta pran, vin tann nou la. Gade, gade, mache a pye twòp, tande. Wi, vin tann nou la. Bon sa. Poze w, nèg la gentan fin fè sa l ap fè. Non, non, on nèg, on nèg, wi. Pa okipe l. Kale bouda. Bon, ou di apranti, ou konprann? Kale bouda nou, tande. Yeah, jere may nou. Ou konn sa k pase ou menm? Ou konn sa k pase? Depi ou wè m ap negosye pou m fè kòb mwen papa, fèmen djòl ou, pa pale twòp tande. Ou anraje wi Tino. Bon kote ou pa menm kot fren nan machin, fren nan machin. Nan ki peyi w ap viv? Kat fè wi. Ou gon fè wi. Non, non, n ap separe 50-50. Gade w apranti frekan. Tino, mwen k apranti? Kiyès k apranti a? Kote mwen rele mesye a? Sa k pase w la menn? Menm kote m pa konn ki kote gen fren, ni gaz la pa konnen. Kilè w te mekanisyen? Pa mete je w kale pou w viv nan Pòtoprens. Ayiti w ye la wi. Mete w egare. Bon w fèy, ou te gon fèy deja. Ann ale. M konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Ou te gon fèy. Mesye, sa k pase w la? Ebyen, nou chak fèy fèy. N ap separe sa 50. 50 50. Nou pa bay chanje l. Mesye, li ka arete nou. A midi, l di l ap tann nou la. L ap tann nou. Ann ale, papa. Wè, gade lè l ye, m poko vann moto a non. Lè sa ye menm, nou pa gon bagay wi. Derespektan wi. Ou wè sa m te di w la? Nèg k ap vin achte a, ou p ap nan pran tan al chache l. M sezi wi. Ou nèg la gentan tou vini pou sa k pase? Ou wè, ou tèlman egzak, depi ou tonbe daplon, ou tonbe daplon. Ou wè si m pa t gentan fè fren moto a? E klòch la li menm nan, bòs la ranje pou nou. Ou wè la, bòs, pou vann. Ou wè, fren nou nòmal. Wi. Fren pye, fren men. Tout bagay klè. Ou wè klòch nou, se 4 konm. Ou pa gen depans ou pral fè, ou pa gen depans. Ou wè gaz nou se mwa. Konbyen fwa m di w sa bòs la? 2 fwa oubyen 3 fwa? Bon gaz, bon bagay. Ap gen renmen. Ou mèt pale avè nou, konbyen kòb ou gen la? Misye pral kraze peyi a. Se nan vòlè vòlè byen, se te paske se moto mwen jwenn bas. Moto. Nou rate yon kou. Ay. Bagay legliz sa ap banm pwoblèm, bagay legliz sa ap banm pwoblèm, l ap banm pwoblèm. Tout sa m fè pa mache non mesye. Bezwen moun nan legliz la anyen pa mache non mesye. Nan kisa m pran la, nan kisa m pran la. Bon, m pa konn si se Ezayi pou m mande la, m pa konn si se Jan, si se Pyè, si se Jak. Tout sa m fè, anyen pa mache nan legliz la. Legliz la se de fidèl, twa fidèl. Epi lè w pran ofrann, anyen pa mache. Konprann? Ou mande ofrann, anyen pa mache. De grenn fidèl, twa grenn fidèl. Ou gen pwoblèm? Mwen ap pale pou kò depi talè a. Ou ap pale pou kò depi talè. Ou pa moun fou, mwen ap pale pou kò, ou fou? Frè m, m pa fou. Se yon pastè m ye. Pastè? Ou konn sa m di w la? Se yon pastè m ye. Han, ou pastè m ye tou wi. Oh! Oh, pastè wi. Gade yon koze. Wi, de pastè rankontre wi. Pastè dènyè dimansyon. Pastè, ki pwoblèm ou konnen m gen la? Ki pwoblèm ou gen? M gon legliz pastè, m pa ka fè moun nan legliz la. Oh! Ou pa ka fè moun? Anndan legliz mwen an, 1500 moun ki gen ladan wi. Eh! Oh! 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 Wi, wi, wi. Mezanmi, epi, pastè, se 3 fidèl m gen wi. Kòman ou gen 3 fidèl la? Epi, sa k fè m pi mal ankò pastè. Lè w wè se ofrann mwen mande nan legliz la, se yon grenn moun ki bay ofrann. Oh! Oh! Ay, derespektan. Yo gen lajan, y ap sere lajan, epi ou pa rale moun. Men se pwoblèm sa m gen, m bezwen moun vin nan legliz la pastè. E 4 machin m gen wi. Oh oh! M gen 5 moto nan lari ap travay mwen wi. Sa k pase menm? Ou pa byen fè travay la? Enben, Bondye pa w la pi bon ke Bondye pa m nan. E menm Bondye l ap sèvi wi. Men sèlman, gon travay w a fè. Sa k pase, sa k pase, sa k pase? Gen bagay ki sekrè menm. Di m koze, di m koze. M gon ougan, e li k travay pou mwen. Ougan Tino. Ougan, wè di ougan Tino? L ap fè moun vin nan legliz la konsa. Ban m di w pastè, m pa ka pastè pou m nan afè ougan. Ki bagay w ap pale? E pa lajan w bezwen? E pa fidèl ou bezwen? Ou fin pale. Ey, w ap fè moun konn afè nou. E pa fidèl lajan w bezwen? Se pou li ba w bon bagay. Oh oh, wè ougan Tino, se pap pap. Patap patap. Konbyen moun ou bezwen nan legliz la? Depi w wè legliz mwen full bon, m pa gen okenn pwoblèm. Oh, depi w bezwen full, bato chokola. Wè ougan Tino, se 1, 2, 3, 4. Pa kite moun tande afè nou. Ban m di w, kòmsi l ap bezwen kòb pou fè sa. Oh, oh, konbyen kòb ou gen? Se pou kòb m pa gen pwoblèm kòb menm. Ou konn sa m di w non? M ap bay kòb epi. Atansyon wi, ougan Tino, se yon nèg ki cheri wi. Ou wè, depi w wè m jwenn bon rezilta, afè kòb la mwen menm pa ban m pwoblèm. Ou wè pandan w ap pale a la? Men, men, ou mèt kenbe sa. M pa bezwen lajan monchè. M gen 4 machin, m gen 5 moto k ap travay pou mwen. M pa bezwen kòb ou. Ou mèt pran kòb la monchè, se pa pou sa w posede non. E pastè parèy mwen ye wi. Ede m ap ede w wi. Ede m ap ede w wi. Kòm li ka twò piti, men, pran 200 dola. Ah. Bon. M pa bezwen lajan w pastè. Pastè, e mwen ki ta dwe ede w, nou se menm patwon. Ou fè m pa kwè wi. Oh, ou fè m pa kwè. Ou fè m pa kwè. Non, ou mèt Bon, m di w m pa bezwen lajan pastè. M di w baz, ou wè la e ta l ap ta. E mwen menm depi w wè pwoblèm nan vle rezoud, se vle m vle rezoud li. Ou konprann sa m di w? Ou vle ban m lajan? Ah, monchè pastè. Pastè bay. Non, se pa sa m t ap ba w non, pastè. Se sa. Ou konprann? Non, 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 ou konnen fòk mwen peye nèg la, pastè. Ou konn sa m di w non? Men, kenbe, kenbe, kenbe sa. M pa bezwen kòb ou non, pastè. M pa bezwen kòb ou non. Non, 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 pastè. Non, ale. Talè, ou di misye bon bagay. Ban m rele l avan. Ou pa bezwen rele misye. Non, pastè, yon nèg ki toujou okipe, wi. Ougan Tino plen kliyan, wi. Depi nèg la gen bon dyab, depi n ap vini l ap konnen. Bon, sa m di w. Pa pale fò. Bon, n ap fè yon bagay. Tann mwen, tann mwen. L ap sone, l ap sone, l ap sone. L ap sone. Oh, e pa fidèl ou bezwen. Wi, Ougan Tino. Comment allez-vous dans le vous? Ah, ok, wi. Nan fèm, wi. M jwenn yon kliyan pou ou. Wi, pastè parèy mwen. Li bezwen anpil fidèl nan legliz la. Bon, bon, gen moun k ap pase. Wi. M konnen w cheran, m konnen w cheran. Kote w ye la? Ah, li nan badji l, li nan badji l. Anben, anben, Ougan Tino m ap vini kounya. Ki bò? Anlè oubyen anba? Non, non, ann monte. Anlè, anlè. Ann monte. On bagay m bezwen jere kounya wi.